Enfòmasyon! Enfòmasyon! Dosye Ayiti a pa yon dosye piti. E li pa sèlman konsène donk les Américains. Il y a également d'autres pays de l'Occident, jodi a, ki se des puissances, k ap goumen la pou ta rive mete sou pye yon kowalisyon pou rezoud pwoblèm peyi Dayiti a une fois pour toutes. Sa vle di ke si n ta wè ke se avèk opsyon triumvirat a e ke Washington avèk lòt peyi an fèt antann yo sou li, se avèk dosye triumvirat n ap avanse. Atann nou avèk yon pakèt bagay ki ka pase pratikman nan peyi a, medam, mesye. Sa pou nou swiv, fò n gade aksyon ke prezidan Luis Abinader li menm l ap poze laba o, donk an Repiblik Dominikèn, sou dosye Ayiti a. Sa fè mwen di nou ke jodi a, doktè Ariel Henry, se yon doktè l ye. L ap avanse. W ap wè ke Alò, youn nan li fè sa l gen pou l fè. Dènye desizyon l pran la, alò, se youn nan desizyon Men bagay la poko chita pou li. Youn nan desizyon ke l pran la, se desizyon ke tout moun aplodi. Wi, se klè. La dissolution du conseil électoral provisoire. Sa, mwen menm, mwen m ta swete sèlman. Bon, de toute façon, mwen menm, m pa panse ke se tout moun nan konsèy sa yo ki ta dwe ale. Non, yo pa t, yo te mal monte, yo pa t gen plas yo la. Bon, pa gen pwoblèm. Bon, pa gen pwoblèm. Bon, se te pwoblèm tout moun. Bon, pa gen pwoblèm. CEP sa, se te pwoblèm tout moun. Pa gen pwoblèm. Mentnan, ou wè, desizyon pou pran pou disoud li an, e pi gwo desizyon ke premye minis lan pran. Èske l pa ilegal tou? Bon, mentnan, nou te wè kesyon avèk Stanley Lucas toutalè a la. Ok, byen ke nou klè isi a nan Maten Deba, tout moun la, donk, ap benyen nan enkonstitisyonalite a, madanm, mesye, nan ilegalite a, madanm, mesye. La, petèt ke lè bagay la bon pou sektè sa, wè, li rale konstitisyon an, men lè l pa bon pou li, li di ke, ekoute, la, la constitution est en fait en veilleuse. Byen ke m toujou wè, e sa toujou fè m ri, lè m wè de nèg tankou Libérus, de nèg, yon ekip nèg ap itilize konstitisyon sa kounye a. Jodi a la. Jodi a la, mesye. E pa de ri m ri. Fò m di, mesye. Men se la politik, se politik la ki vin bèl kounye a la. Mesye, oh, mesye, pa nou an lèd anpil. Non, non, li lèd anpil. Sa di ke nèg ki te nan pouvwa yè la, se yo jodi a ki nan opozisyon. Mesye, nèg k ap chache tout sa k pa bon de konstitisyon sa, epi jodi a se li k bon, e li k ap rati. Ou wè gon atik 149, se li k ap pale. Oh! Donk sa pou nou konprann, madanm, mesye, an nou gade pou nou wè si doktè Ariel Henry ap kapab monte gouvènman. Men si gouvènman monte tou, èske se yon gouvènman ki ka monte san le Sena? Pou mwen pa gen anyen k ap fèt la ki ka fèt san Sena. Fò n gade wi. M pa konnen non, nan kèlkeswa nivo a. Wi men ekoute mon frè. Ou pa ka fè l san Sena. Non men pa gen pwoblèm. Paske se yo ki gen ti koulè. Non men sa pa moun yo non. Pa gen pwoblèm. Mwen di w deja. Si gouvènman k ap monte la, ou wè gouvènman monte. Fò n al chèche konnen nou menm èske l monte a Sena oubyen san Sena. Jovenel Moïse te fè menm erè sa a. Non, se klè. Erè pote avanse san l pa konsidere Sena. Tout desizyon l pran, li fè kòmsi yo pa egziste. Se te yon gwo erè l te ye. Wi, men y a pas que ça. Fò gade pozisyon anteryè sèten senatè te gen tou. Wi, Contre Ariel Henry. E se sa k fè. Tout sa, ah, monchè, tout sa, ah, tande. Ah, wi. Tout sa fò al chèche konnen, mon frè. Wi. Ok? Mentnan, si Washington ap avanse avèk kesyon triumvirat a, ou ka wè ke pwojè pou monte gouvènman kounye a la, li gen dwa pa posib pou le doktè Ariel Henry. E se sa pou nou swiv la, madanm, mesye. Sa di ke Ayiti la, se yon peyi ki p ap dirije paske nou pa gen prezidan. E nou sòm dan le dezòd total. Nou nan yon dezòd jeneralize, madanm, mesye. Ok? E li pral pran nou anpil tan pou nou soti nan sa n ye la. E si se avèk dosye triumvirat a ke entènasyonal ta wè ke pou l avanse, enben, ou konnen ke li pral pèmèt nou tonbe nan sik la de negosyasyon. Paske chak grenn moun sa fò l sot yon kote. Youn k ap soti nan dyaspora a, kòman l ap dezinye, kòman dyaspora a li menm li pral patisipe. Youn k ap soti donk de la sosyete sivil. Fò sosyete sivil la, kòm nou tout nou fè pati de sosyete sivil, ou la, pral gen gwo deba. Egalman de la klas politik. Ou wè tan sa a, ou pa konn konbyen tan l ka dire, le tan ke sektè sa yo kapab fin antann yo sou non moun yo. Answit, èske se avèk se premye minis ki la oubyen èske se avèk yon lòt premye minis, madanm, mesye? Fò n gade tou sa yo. Mentnan, avanse avèk yon gouvènman kounye a la, li vle di yon bagay. Doktè Ariel Henry monte gouvènman an, ann di wikenn sa a, l ap vle di yon pakèt bagay. Pa monte gouvènman an jan ke de sektè ki siyen avèk li yo swete l semèn sa a, pa monte l la, li vle di yon lòt bagay. Wi, paske w ap mande tou, sa k atè a la, sa k genyen atè a la kòm pwoblèm, èske se pa pral lave mesye atè, chanje yon gouvènman kounye a, san ke ou pa al rezoud kriz lan, ou pa al dèyè jwenn yon antant, m te ka di yon antant, m te ka menm minimal, yon akò, ne serait-ce que minimal. Si w pa al dèyè jwenn yon akò, ne serait-ce que minimal, ou al chanje gouvènman la, e kòmsi ou fè menm, ou pa fè anyen. Paske menm pwoblèm yo, kontestasyon ap toujou la, ou pral toujou, w ap pral kontinye. Se si ke depi ou chanje gouvènman kounye a la, se Ariel Henry ki pral toujou nan tèt li. Donk sa vle di, ou pral rive nan yon pèpetyèl kriz, ou ka menm gen difikilte pou reyalize eleksyon. Ò, sa k pi enpòtan la, se eleksyon. Pou chanje pèsonèl politik la, pou n soti nan galimatcha la, se eleksyon. Men nou pa ka fè eleksyon nenpòt kòman, nou pa ka fè eleksyon ak sa n gen la atè a tou, kidnaping, ensekirite, moun pa ka sikile, ou pa ka fè eleksyon kounye a. San ke ou pa jwenn yon akò pou n dabò pasifye peyi. Bon, nou p ap janm ka pasifye l totalman paske avèk kantite zam sa, omwen fè zam yo bèbè. Pou lè yon gouvènman ki lejitim soti nan eleksyon vini, ta travay sou kesyon sa a, kesyon dezarmeman, pou ta fini avèk pwoblèm nan. Donk se otan de kesyonman, madam, mesye. Paske pa bliye ke Maten Deba se yon lekòl li ye. E nou vle ke ou konprann sa k ap pase la pratikman nan peyi a. Donk se anpil kesyon. Men gon bagay ke nou te bliye di nou tou. Èske nou konnen ke pa gen kòb nan kès leta, pa gen lajan? Kès leta pa gen lajan. Donk, nan kad bidjè rektifikatif la, èske doktè Ariel Henry pral jwenn yon soutyen di kote de lentènasyonal a bidjè a, madanm, mesye? Yon apui bidjetè. Èske lèzameriken k ap sipòte l la jodi a la, jiska prèv di kontrè, pral kapab bay kòb, donk, o doktè Ariel Henry? Donk fò nou swiv tou sa yo, madanm, mesye. Men, si se pou kès leta, kès leta pa gen lajan. Gen de moun la ki gen chèk nan men yo, k ale labank san pwovizyon, madanm, mesye. Ok? Donk kès leta pa gen lajan. E nou sòm pratikman a la fen de lane fiskal. Donk, nouvèl ane ap kòmanse la. Li kòmanse deja. Nou gentan gen, alò, apati de premye oktòb. Apati de premye, jisteman, n ap kòmanse apati de premye oktòb. Men nou gentan rantre la kaziman nan yon lòt ane fiskal. Kòrèk. Mentnan, kòm m poko gen dokiman pou m gade anpil bagay la, men kounye a previzyon yo, jan w di an, kote kòb la ap sòti? Si w pa gen yon apui bidjetè. Men se klè, fòk apui bidjetè, kote l ap sòti? Paske kès leta vid la, wi, Josué Lexidor. Ok? Sa vle di ke se pa ditou yon jwèt ki fasil non jodi a. Mesye, mesye dam, le dosye d'Haïti, gen de moun kòmsi ki k ap viv la nan peyi a, kòmsi ki pran. Bagay la grav. Bagay, oh, gade pou bagay la grav, Louko. Dosye Ayiti a, son maleng. E jan ke n di w di l, kafenòl pa ka fè anyen pou li non, aspirin pa ka fè anyen pou li non. Nou te gen yon ekonomi ki te deja sou jenou. Vin jwenn tout sa k ap pase la yo. Kesyon kidnaping, kesyon. 14 out, 14 out 2021, tranbleman de tè. Tranbleman de tè. E, mesye, kounye a nou vrèman, mwen menm, m pa ta, lojikman, si yon moun gen sousi k ap dirije peyi an la, ou pa ta sipoze nan gen dòmi nan je non. Ou pa ta gentan ap gade l la, wè moun, tout dirijan yo mèg, wi. Dosye Ayiti a pa yon ti dosye piti, madanm, mesye. Jere peyi sa kounye a la. Fò yon fanm gen fanm nan li, fò yon gason gen gason sou li, madanm, mesye. Antouka.